Bonswa, mesye. Bonswa, madam. Kijan m ka ede w? Eskize m wi, m pa konnen sa m pral di w lan si sa m deranje w. Pa gen pwoblèm. Ou ka fè m kado 50 dola, silvouplè? 50 dola? Wi. Fon ti vire m wè w non, cheri a. Kòman pou m vire a? On 50 dola m annik mande w epi w gentan di m konsa pou m vire pou wè m? Oh, fò m wè nan kisa m ap envesti a, cheri. Oh, gwo 50 dola pou m ba w l konsa? Oh. Dayè m gon ti chanm an e dèyè a la ki byen pwòp, byen santi bon. An paske m adrese w la pou w gentan di m konsa w gon ti chanm anba a? Oh. Ah, nou menm gason ayisyen, kòman nou fè konsa a? An sa vle di si yon moun adrese nou, fò nou gentan wè e ki lajè l, ki gwòsè l, pou nou kapab envesti nan moun nan? M byen kontan w konn sa. Men se mande m mande w. Ah, ok, ou mande m. Jan ke ou menm w ap mande m nan la ou menm, tout espwa e sou lajan gason mwen menm. Espwa m sou kisa l ye li menm? E sou devan fanm wi mwen menm. Eskize m wi paske m te vin adrese jan de gason sa. Anben, zafè w a. Mande w lòt. Anben, mande w lòt moun. Paske m konnen gen moun k ap ban mwen l kanmenm. E vre epi ay. Byen anfòm konsa. M pa t ap menm fè 2 minit menm.